Teknoloji ap avanse, nou menm n ap avanse avèk li. Jodi a m vin montre nou kòman ke nou kapab transfere e resevwa kòb a nan mwens ke 10 segond. Sa vle di ke mwen fè yon transfè kounye a pou yon zanmi m, menm moman ke m fè l la, li tou resevwa l. Mwen genyen 2 kont sou telefòn mwen an. M pral fè yon transfè, ok, pou ke nou kapab wè kòman ke sa reyèlman li fonksyone. M ap fè yon transfè sou yon kont, pou l al tonbe sou lòt la, n ap wè ke menm moman ke m fè l la, nan yon bat zye, li tou tonbe sou lòt kont lan. Avan ke videyo a kòmanse, si ke w renmen jan de kontni sa yo, kite yon like nan videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w, si w poko abòne a kanal la, pwofite fè sa, paske se bagay ki vrèman enpòtan. Bonjou oubyen bonswa, m espere ke nou tout anfòm, jan ke m toujou di l, teknoloji a ap avanse, nou menm n ap avanse avèk li. Pou rezon sa, jodi a mwen vin prezante nou Pix. Anpil nan nou konnen li deja, anpil nan nou itilize l deja, ok. Men jodi a pou moun ki pa konnen, anpil moun ta renmen konnen kòman l fonksyone, kisa ki Pix la, ebyen jodi a nan videyo sa mwen pral montre nou. Ok, prete anpil atansyon pou ke aprè videyo sa pou ke nou pa tèlman gen dout, ap toujou ka gen dout, ap toujou ka gen kesyon. Men aprè videyo sa pou ke nou ka gentan konnen anpil bagay de li e pou nou ka konn kòman pou ke nou itilize l. Ok, Pix la se yon mwayen elektwonik pou kapab fè transfè enstantane. Sa vle di ke w ap fè yon transfè pou moun la, menm moman ke w voye kòb sa, menm moman l rive jwenn li. Waw! Sa vrèman, vrèman, vrèman sipè. Se yon fason mwen renmen resevwa kòb e mwen transfere tou, m itilize l anpil, anpil, anpil. Pou rezon sa mwen vin montre nou osi paske si ke ou menm ou gen ti biznis, ou gen komès, ou vann online e tou sa, li vrèman enpòtan lè ke w bay moun nan opsyon Pix pou ke l kapab peye, ok, ou kapab resevwa kòb sa vrèman rapid. Ok, m pral montre nou kòman ke nou menm nou kapab arive genyen l. Pou ke nou arive genyen l nan, si ke ou gen yon kont bankè, ok, tanpri m ta di ou itilize Santander, nenpòt bank ou itilize a, ok, w ap sèlman bezwen ale sou aplikasyon sa pou kreye yon chabi Pix. W ap kreye yon kle Pix pou ke ou kapab kòmanse itilize l. M pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa lè nou antre sou aplikasyon nou yo, pou ke nou kapab kreye chabi sa. Ok, m prale sou aplikasyon sa, ok, ki se aplikasyon Nubank lan, ok, pou mwen ki gen kont sa tou. Mwen prale sou li, m kap montre nou kòman ke nou kapab arive kreye yon chabi Pix. Nenpòt bank lan, w ap sèlman ale sou li tou, epi w kreye l, ok. M te ka di w gen Caixa, nenpòt Santander, tou sa, w ap sèlman ale sou li pou kreye yon chabi Pix. Ok, n ap wè la, nan premye opsyon anba a ki kote ki ekri Pix la. M ap sèlman ale sou Pix. Ok. Lè m rive la, y ap di konsa, ok, n ap wè la Minhas Chaves, n ap wè Meu Limite, tou sa. Si m bezwen peye tou oubyen m bezwen transfere kòb, n ap wè opsyon sa yo anba a osi. Si m bezwen touche tou, m ka kreye yon link la, epi m voye link bay moun nan pou l peye avèk Pix la. Oubyen mwen voye kle a ba li, m te ka di kle. Ok, m voye l ba li, epi li menm li mete l, li fè transfè ak mwen. Men la sa ki enpòtan an, se montre nou kòman ke nou kapab kreye yon chabi Pix. Ok, m prale la nan Minhas Chaves. N ap wè pa m nan la anlè a. N ap wè pa m nan ki se nimewo telefòn. Li kapab plizyè fason, li kapab te montre nou. Li kapab CPF, li kapab nimewo telefòn, li kapab email, ok, li kapab nenpòt nimewo. Ou ka chwazi nenpòt nimewo pou arive fè yon chabi Pix. Jiska mentnan se klè, tout moun klè. Sèlman l ap parèt diferan lè w antre sou aplikasyon pa w la, ok. Lè w antre sou aplikasyon pa w la, nòmalman l ap diferan. Men, swiv sa m ap fè yo, epi w ap fè yo sèlman. W ap bezwen kreye yon chabi Pix, menm jan ke mwen m pral kreye l la. Ok, m prale nan registrar chave, ok. N ap wè la, m prale m ap fè l avèk yon nimewo telefòn. Ou kapab fè l a CPF oubyen email. M ap fè l avèk yon nimewo telefòn. Sa se sa m gentan genyen deja. M ap sèlman bezwen siprime sa, ok. M mete 15. 9 9 1, m bliye nimewo a wi, 79 15 99, ok, 79 15 99, ok, m ap ale nan kontinye. Yon ti pasyans. Y ap voye yon kòd nan nimewo sa pou ou, ok, y ap voye yon kòd nan nimewo sa. Si se pa email, y ap voye yon kòd sou email ou. La mwen prale pran kòd sa, ok, pou ke m ka mete sou aplikasyon an. M ka konfime l. Ok, n ap wè l anlè a la, nan premye mesaj anlè a, Nubank. Ok, oubyen di Nubank. E n ap wè kle a ki se 92. Sa se kòd la yo voye pou mwen an ki se 92 92 35 25. 92 35 25. 92 35 25. Ok. N ap wè la, nimewo telefòn nan m gentan mete l, M ap sèlman bezwen klike anba pou ke m kapab anrejistre. Ok, c'est tout. La mwen gentan kreye Xavipix la. Li vrèman senp. Men pou ou menm ki genyen lòt aplikasyon yo, y ap mande pou ke ou pase nan bank lan pou ke ou kapab debloke l, ok. Tankou la m ta di ou itilize Santander oubyen ou itilize Caixa, ok. Y ap mande pou ke ou pase nan bank lan pou al debloke l. Li diferan avèk kont sa, paske kont sa se yon kont digital li ye, ok. Sa pa gen ajensya m ka pase, pa gen okenn biwo m ka pase pou kont sa. Se sèlman online tout bagay yo ye, ok. Men pou ou menm ki genyen lòt tip de kont, w ap bezwen ale nan Caixa Eletrônico, ok, pou ke w kapab debloke Xavipix sa. Sinon w pap kapab itilize l. Ok, kounya la, lè ke w fin genyen Xavipix sa, pou ke w kapab resevwa kòb, si moun ap peye w yon kòb, w ap sèlman voye nimewo telefòn ou, si se avèk nimewo telefòn ou fè l, oubyen si se avèk email w ap sèlman voye email la, ok, bay moun sa, epi l ap tou transfere kòb sa pou ou. Men moman l fè l la, men moman l tonbe. Ok, kounya la mwen pral montre nou kòman ke m pral transfere yon kòb e l ap tonbe nan menm moman ke m ap fè l la. Te m siprime notifikasyon sa yo. M ap siprime tout notifikasyon sa yo ki anlè a pou ke nou kapab wè notifikasyon ki pral montre a. Ok. Kounya la m pral antre sou kont mwen an, Nubank, m pral fè yon transfè. Ok, avèk Pix la. Ok. Kounya la mwen prale nan Pix pou ke m kapab fè transfè a, m prale nan Pix anba. Paw la se konsa l ap ye tou, ok, sou aplikasyon paw la. W ap prale nan, w ap klike nan Pix la, y ap ba w opsyon yo, ok. Pa m nan la ap wè gen opsyon pou peye, pou m fè transfè, epi pou m cobrar. M pa konn kòman yo di l an kreyòl. Mwen prale nan transferir, paske m ap fè yon transferência, ok. M prale nan transferir ki se dezyèm opsyon an. Ok. Y ap mande m ki valè kòb m ap transfere. M prale nan 50. 50 reais, ok. N ap wè la. N ap wè la se transfè mwen fè deja. Men kisa m pral fè, m ap prale nan anlè a pou m kapab mete l pou nou wè sa m ap fè a dirèkteman, ok. M te ka tou seleksyone sa anba, m tou wè paske pa m nan gentan la anrejistre deja. Men m prale mete l pou ke nou kapab wè kòman li. Ok, m ap mete email mwen an paske se avè email mwen mwen fè li. Ok, lòt Pix mwen an. M prale nan transferir. Swiv byen, nou pral wè kòman ke l pral tonbe la. Nou pral wè kòman vrèman, vrèman rapid. Waw. Ok. M prale nan transferir, w ap wè done yo la, ok. Èske tout ok? Caixa Econômica. Sa se kont pa m nan menm. Ok, m pral fè l la, m pral fè transferência. Transferir. Kounya la, y ap mande pou m mete modpas mwen, tout sa, epi m kapab jere sa. M vin la, epi mete modpas la. Nou pral wè. Menm moman ou fè l la, menm moman l tonbe. N ap gade anlè a, ok. Men Caixa anlè a, ok. Pix Caixa. Ou wè li? Menm moman ke m fè l la, menm moman ke mwen resevwa l. N ap wè la, Pix recebido. Sa se Caixa ki te voye mesaj la ban mwen ke mwen resevwa yon Pix de 50 reais. Nou wè kòman l fasil, kòman ke l rapid, rapid, rapid. Moman ou voye kòb la, nan menm moman ke l tonbe. M te di m te vin ak prèv pou nou, pou m montre nou ke reyèlman ke sa fonksyone. Anpil nan nou te gentan konnen l, e moun ki pa t konnen l yo, m kwè ke nou aprann avèk videyo sa. Nou konnen kòman pou nou kapab transfere kòb byen rapid kounya. Sèlman, li pa entènasyonal, ok? Sa vle di ke ou pa kapab voye kòb pou moun Ayiti avèk li. Ou pa kapab voye kòb pou nan lòt peyi avèk li. Sèlman, yo di ke li kapab disponib apati de ane 2023 yo. Y ap panse pou wè ke yo kapab fè li pou transfere lajan entènasyonal avèk li. Men jiska mentnan li poko entènasyonal, ok. Pa panse ke ou pral kapab voye kòb Ayiti pou zanmi w Ayiti, fanmi w, mennaj ou, tout sa, madanm, ou poko ka fè l pou le moman, dakò? M kwè ke nou tout konprann, pa gen okenn dout, pa gen okenn dout ditou. Si gen yon dout, kite l nan kòmantè, yon kesyon, kite l nan kòmantè, mwen m ap kapab ede nou nan kòmantè yo. Mèsi a chakun de nou ki t ap gade videyo sa, ki te like, pataje, e tout moun ki abòne a kanal la, m ap sèlman di nou tchaw tchaw, até o próximo vídeo. M renmen nou anpil. Fui.